Let me make one final plea, Mr. President. Ban m fè yon dènye apèl, Mesye Prezidan. Plizyè milyon moun mete kwayans yo nan ou. E jan ou te di nasyon an yè, ou te santi sou ou men pwovidans yon Bondye ki gen lanmou. Nan non Bondye nou an, m ap mande ou pou gen mizèrikòd pou moun sa yo ki nan peyi a, ki santi yo pè kounye a. Yo se pitit masisi, madivin ak transjan. Yo se tou manm fanmi demokrat, repibliken ak endepandan. Kèk ladan yo pè pou lavi yo. E moun sa yo k ap ranmase rekòt nan jaden nou, netwaye biwo nou nan batiman yo, travay nan poulaye nou yo ak nan izin k ap anbale vyann nou, k ap lave asyèt nou apre nou fin manje nan restoran nou, nan travay nou, e yo travay lannuit tou nan lopital yo. Yo petèt pa sitwayen ameriken, oubyen yo pa gen bon papye. Men majorite imigran yo pa kriminèl. Yo peye taks e yo se bon vwazen. Yo se manm fidèl legliz nou yo, moske nou yo, sinagòg nou yo, gurdwara ak tanp nou yo. M ap mande pou gen mizèrikòd, Mesye Prezidan, pou sila yo ki nan kominote nou yo, kote pitit yo pè paske yo pral detache yo de paran yo. E pandan w ap ede sila yo ki ap kouri kite zòn lagè ak pèsekisyon nan pwòp teritwa yo, pou jwenn konpasyon pou yo epi akeyi yo la, Mesye Prezidan. Bondye nou an anseye nou ke nou dwe gen konpasyon pou etranje, paske nou tout ki la a te etranje yon lè sou teritwa sa a.